Di ke nou gen best R&B singer a ki avèk nou la, kote ke n ap pral fè yon ti pale avè l pou n di brother, aswè a ou te la nan komemorasyon, m panse ke lanmò Mikaben. Se ak ki santiman ke w te monte stage la jodi a? Premyèman, m ap di w mèsi du fait que ou prete m mikwofòn ou pou n ka fè yon ti bat bouch. M ap salye tout gran piblik k ap swiv entèvyou sa a jodi an la. Jodi an la, m Okap, se gras a Mikaben, e se avèk yon santiman de chalè, yon santiman damou, yon santiman de pè ke mwen la jodi an la pou m kontinye tout travay ke Mikaben, tout sa ke Mikaben te seme, ke l pa la jodi a la pou l ta rekòlte l. Jodi a la, Mikaben gen de zanmi, de fanmi, de kolèg ki la pou rekòlte e kontinye seme de gren pozitif ke l te kòmanse seme, epi pou nou kontinye legacy li an, paske Mika gon travay ke l kòmanse e nou menm se devwa nou pou nou kontinye l. Donk jodi an se avèk chalè sa, se avèk angouman sa, se avèk santiman sa ke mwen la nan Okap avèk tout fyète sa pou m kontinye travay Mikaben nan. Se pa JDB, se pa whatever lòt atis, lòt moun ki dèyè m nan, but se travay Mikaben nan, because Mikaben lè l t ap viv li te chwazi JDB, li te pwente dwèt li sou mwen, li te di, hey, toi-même, tu es une star, ou se yon R&B singer, m poko janm tande yon atis tankou w ayisyen k ap chante konsa, donk ou menm ou dwe avè m, ann fè wout sa ansanm. Donk si l kite m sou wout lan fizikman e l kite espri l avè m pou kontinye, m sipoze gen yon fòs pou mwen ramase espri an, pou m di ok, ban m kontinye ansanm avèk espri sa ke fizik sa te kite avè m nan, ban m kontinye l avè l. Ou konprann sa m ap di w lan? Donk se ekspresyon sa ki avè m jodi an la, ki fè m la, ki gen tout enèji sa pou mwen express sa m sot bay la la jodi an. Ok, nòmalman se ke pou nou fini nou pa gen anpil tan. Si gen yon eksperyans ke w te viv avèk Mika, man, yon bagay ki make w pa rapò a Mika, man, kisa w ka di nou ki te make w avèk Mika? Sa k make m avèk Mika se dènye pawòl ke li te di m, ke m gen dwa pa ka pataje avèk gran piblik lan, men se te 3 jou avan konsè li an. Paske li te gen pou l te antre an Repiblik Dominikèn pou l te rankontre avè m, vini avèk kontra fòmèl la pou n te siye l. Li gen plizyè, plizyè, plizyè bagay sekrè ke l te pataje avè m. Jodi an la, pou lwayote mwen menm ansanm avèk Mika, m gen dwa pa pataje l avèk gran piblik lan, men Mika, ou menm avè m, avèk Lespri Sen an, ou konn sa w te di m. So, frè m, m ap swiv tout konsèy ou e w ap fyè on jou. Ou gen pou fyè. N ap kontinye travay ou, n ap kontinye legacy w lan. M renmen w Mika. Fanmi w, fanatik ou, tout moun ki dèyè w renmen w e n ap kontinye legacy an. So, se sa. Se te yon plezi frè m. Bon bagay. Merci beaucoup. Se yon plezi bro.